Yon konsèy m ap pote pou nou medam. Anpil fwa ke nou twouve nou nan yon seri de sitiyasyon se nou menm ki mete tèt nou ladan l. Espesyalman pou moun ki sèvitè, sèvant de Dye. Pa bliye ke, m p ap di espesyalman paske nou tout nèt nou se kreyati Bondye, dèske nou tout se kreyati Bondye, se ke nou tout nèt, tout moun k ap viv sou latè, tout gen Lespri Bondye nan yo menm. Dèske tout nèt kreye a limaj de Dye, se ke tout nèt gen Lespri Bondye. Fè si e sèten, kèlkeswa gason ke w pral annafè avè li an, fè si ke w jwenn li nan prezans Bondye. Pou ki rezon? Paske menm jan Èv, ki se gran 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 manman nou, li te jwenn Adan nan prezans Bondye, lè Bondye fin fè Èv avè zo kòt ke l pran nan men Adan, l ale, l al fòme l, li pote l ba Adan, enben, Èv jwenn Adan nan prezans de Dye, nan jaden Edenn. Se ke menm jan tou, dèske Èv jwenn Adan nan jaden Edenn, e sa fè ke Èv, Adan te ka mouri pou Èv. Adan te dakò mouri pou Èv, li te dakò li te manje fwi an pou l te idantifye l avèk Èv. Paske si l pa idantifye l avèk Èv, Èv pral mouri pou kont pa l. E sa fè li pran fwi a nan men Èv, li idantifye l avèk Èv, sèke toulède vin peche ansanm, Bondye oblije kounye a tiye toulède oubyen sove toulède. Enben, Bondye pral sove toulède. Se sa lanmou fè. Menm jan Jezi Kris kounye a ki te wè nou t ap mouri, li vin idantifye l avèk nou. Enben, kounye a ke yon fwa li idantifye l avèk nou, enben, li vin fè l fè yon sèl avèk nou, ki fè ke Bondye sove nou. So, menm jan tou, ou menm ki se fanm ki bezwen yon gason, ki bezwen yon mari, pa jis pran mari pou pran mari, pa jis ap chèche gason, dèske sitou nan tan kounye a, toujou gon tan bagay ke w ap tande ap di w a ke pa gen gason ankò. Lakay Bondye toujou gen gason. Lakay Bondye toujou gen òm ki fidèl. Lakay Bondye toujou gen moun k ap chèche Bondye. Lakay Bondye toujou gen moun ki krent Bondye. Se ke ou dwe toujou make sure ke gason ke w jwenn nan se yon gason ke w jwenn nan prezans Bondye, ki gen yon edikasyon familyal. Pa pran gason dèske yo gen bon djòb. Pa pran gason dèske yo byen kanpe. Pa pran gason dèske yo byen mache, konn byen mache. Men pran yon gason ki gen krent pou Bondye, e pran yon gason tou ki gen krent pou fanmi, ki gen yon edikasyon. Ebyen, lòske ou rive nan yon pozisyon pou yon gason konsa, premyèman ki gen krent pou Bondye, dezyèmman ki gen yon edikasyon familyal, ki respekte paran li, gason sa p ap janm kapab leve men sou ou menm. Gason sa p ap janm an mezi pou l joure w, pou l di w betiz ke l pa dwe di w. Gason sa ap gen yon respè pou ou menm. E gason sa ap renmen w tou. Pou ki rezon? Paske sa l te jwenn paran l fè, se sa ke li pral fè. E dezyèmman, premyèman di, dèske l se yon moun ki ou jwenn nan jaden Edenn, nan prezans Bondye, kote ki gen yon krent pou Bondye, epi tou dezyèmman, li leve nan yon fanmi kote ke li jwenn yon edikasyon familyal, enben, lòske yon edikasyon familyal rankontre avèk yon edikasyon espirityèl, enben, ou vin gen yon gason ki fòme lanmou, ou vin gen yon gason ki 100%, ou vin gen yon gason kote ke ou prè, li prè pou l bay lavi l pou ou menm, ou gen yon gason ke ou ka trust, ou ka fè konfyans, ki p ap janm abandone w. Rete nan prezans Bondye, e gason ke w ap pran, pran l nan prezans Bondye. Amèn.